Pa bliye mete frè devan non m. Mwen se frè Reno, m lo respè. Sa tris anpil, men m oblije pataje l, paske se sa ki moute sou lèv mwen. Mwen vle toujou prè pou tout moun ki anvi dekouraje. Mwen vle yon konseye, men m pa nan pozisyon an. Mwen vle yon modèl, men l poko kapab parèt. Men m ap di kouraj avèk tout moun nan lavi. M ap di kouraj avèk tout jèn fi, jèn gason yo k ap soufri menm jan avè m. M ap di kouraj avèk tout sa ki nan peyi etranje yo. Kouraj avèk tout moun ki fin granmoun avan lè. Kouraj avèk tout moun ki santi l dekouraje. M ap di kouraj avèk tout moun k ap travèse nan yon sitiyasyon. M ap di kouraj avèk tout moun ki pa ka peye fèm kay yo. M ap di kouraj avèk tout ti mesye lari yo. Kouraj avèk tout ti moun ki pa gen manman, pa gen papa yo. M ap di kouraj avèk tout moun k ap dòmi nan lari yo. M ap di kouraj avèk tout jèn gason parèy mwen yo ki gen vizyon, men li poko kapab reyalize. M ap di kouraj avèk tout manman ki pa ka voye pitit yo lekòl. M ap di kouraj avèk tout moun ki ale nan maladi kowonaviris la, kouraj pou tout fanmi sa yo. Kouraj pou tout moun ki gen 20, 30 an, 40 an, 50 an maryaj ki poko ka posede yon bebe. Kouraj pou tout moun k ap travèse nan yon maladi. Kouraj pou tout jèn gason nou yo k ap pran imilyasyon, tout jèn fi nou yo k ap pran imilyasyon nan peyi etranje. M ap di nou kouraj, pa dekouraje. Paske Dye gen yon plan, gen yon detèminasyon sou lavi nou. Jezi Kris de Nazarèt, se li menm ki kontwole destine lèzòm. Se li menm ki konn dirije lèzòm. Se li menm ki bay lèzòm direksyon pou yo pran. Kouraj avèk tout ti òfelen nou yo. Genyen k ap leve, yo pa rekonèt manman yo, yo pa rekonèt papa yo. Genyen k ap dòmi anba ral. Genyen k ap dòmi nan sitiyasyon ki vrèman ekstrawòdinè. Bagay ou pa t ap ka pale, men ou wè l avèk de zye w. M ap di nou kouraj tout ti òfelen yo. Kouraj tout moun yo pa konprann nan lavi. Kouraj pou tout mesye marye madanm nan pa konprann nou. Kouraj pou tout dam marye, mari a pa konprann nou. Paske trè byento, Dye gen pou l retire nou. Pa dekouraje, menm ke w wè bagay la parèt nwa, ou mèt aji lafwa w. Menm ke w wè moman yo parèt difisil, ou mèt aji lafwa w. Menm ke bagay yo vrèman, vrèman amèman pou ou, ou mèt aji lafwa w. Bondye te chanje non Abram, li te ba l non rele Abraram. Bondye te chanje non Sarayi, li te ba l non Sara. E ou menm? Li pa twò ta pou Dye ajoute yon lèt ki se pou yo rele w madanm. Li pa twò ta pou Dye ajoute yon lèt pou yo rele w mesye. Li pa twò ta pou Dye ajoute yon gran lèt devan non w pou yo rele w milyonè, pou yo rele w boujwa, pou yo rele w gran nèg. Men m ap di w, pa dekouraje, pa tiye tèt ou paske w wè moun ap imilye w nan lavi. Paske tout moun w wè y ap imilye nan lavi, se paske y ap rive pi lwen. Tout moun w wè k ap soufri nan lavi, se paske w gen pou rive pi lwen. Tout moun w wè y ap pase anba pye, y ap chifonnen yo, se paske yo gen pou yo rive pi lwen. Kouraj pou tout moun k ap travay lakay moun yo pa ka konprann yo. Kouraj pou tout lidè legliz ke fidèl legliz yo pa ka konprann yo. Kouraj. Trè byento, Bndye ap retire w nan sa w ye a. Mwen menm tou, m te nan yon sitiyasyon ki te vrèman di. Kote depi a 12 an ke m t ap leve, mwen pa t rekonèt papa m. M pa t leve a manman m. Depi a 12 an m ap leve, m ap fè vye lari. Depi a 12 an, mwen t ap manje nan tout bwat poubèl. Depi a 12 an, mwen t ap dòmi tout kote m jwenn. Sitiyasyon te vrèman konplike mwen. M te konn ap dòmi anba ra lakayè, kabarè, Ti Tanyen. M te menm konn anba Pòtoprens. M te yon timoun lari. Men lòske Dye chanje vi m, Dye te rele mwen vin jwenn li, e li chanje vi m, li mete yon gran lèt devan non m. Li mete F, li mete R, li mete E aksan, ki se Frè Reno. Paravan, non m se te Ti Kokorat Lari. Yo te konn rele m Ti Grapyay. Yo te konn rele m Ti Vòlè. Men Dye te dakò pou l chanje non m. Wi, li te chanje non m. Se sa k fè m ap di kouraj pou tout moun, tout jèn gason parèy mwen yo, nou menm k ap soufri. M ap di nou kouraj, piga n dekouraje. Pran kouraj menm jan mwen m te pran kouraj. Malgre sitiyasyon te vrèman di pou mwen. Jèn gason ki pi gran pase m te konn bat mwen, te konn imilye m, te konn ban m gwo kout bra bannann. Men m pa t janm dekouraje. M te gen yon detèminasyon ke Dye gen pou l retire m nan sa m ye a. M te gen yon detèminasyon ke Dye gen pou l chanje lavi m. Mwen pa t konn li. Men Dye mete m nan lasosyete, menm jan l di, m ap retire w nan pousyè a pou m mete w pami lègran. Dye retire m, li leve m. Li fè m kanpe pami lègran, li fè m kanpe kote m pa t espere, kote m pa t janm kwè ke m t ap kanpe, se la Dye mete m kanpe. Se sa k fè m di kouraj. Piga nou dekouraje, piga n tchwe tèt nou, piga n tonbe nan sa k pa bon, jèn fi. Sa fè byen lontan w kenbe dinite w, kontinye konsa, pa dekouraje. Pa di m ap fin ti granmoun avan lè. Jèn gason, pa tchwe tèt ou lòske w wè sitiyasyon vrèman di pou ou. Wè yo pa ka konprann ou, wè y ap minimize w, pran kouraj. Mwen menm tou yo te konn minimize m. Jezi tou yo te konn minimize l. Se Jezi ki te Senyè a, se li menm ki Senyè a yo te konn ap minimize l. E nou menm? Yo dwe minimize nou paske nou pral pi lwen. Yo dwe minimize w paske se ou menm ki pral ede yo demen. Yo dwe pale w mal paske demen se ou menm ki pral mete nan men yo. Yo dwe kritike w, yo dwe joure w, yo dwe di w tout mo ki sal. Paske demen se ou menm ki pral pran swen yo. M ap di kouraj ak tout moun nan lavi. Se te frè Reno Lorisme ki t avè nou. Ke Bondye beni nou.